Kanada fin anonse sanksyon li pran kont ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, medam, matmwazèl e mesye, rapidman li debake nan peyi Dayiti. Rive l rive nan peyi Dayiti, li rantre lakay li, ebyen rapidman Palè Nasyonal pral voye divès ekip USGPN, gade non, pou sekirize ansyen prezidan an, I don't care. Ou pral jwenn detay. Masak Lasalin, dosye sa a kontinye ap fè aktyalite nan peyi Dayiti puiske kretyen vivan ki te pèdi lavi yo fòk yo jwenn jistis. DCPJ jwenn yon galil Palè Nasyonal nan men yon bandi ki te patisipe nan masak Lasalin. E galil sa medam, matmwazèl e mesye, li fè pati de 56 galil ki te disparèt nan Palè Nasyonal lè ke Joseph Michel Martelly te kite pouvwa a. Ou pral jwenn detay. Gwo operasyon fèt nan Okay peyi a. Komisè Richemond frape pye l atè. Li arive sezi yon pakèt dwoum gaz, ou pral jwenn videyo. Nan Daabong, popilasyon an fache, nève, yo fèmen fwontyè a pèp ayisyen. Aksyon sa a se pou pwoteste kont desizyon gouvèneman dominiken an k ap depòte ayisyen nan move kondisyon. Selon deklarasyon divès sitwayen, yo fè konnen yo pa gen pwoblèm ansanm avèk imigrasyon, men yo gen pwoblèm ansanm avèk fason yo ap maltrete ayisyen yo lè ke yo ap depòte yo. Ou pral wè videyo, jan ti pwovèb kreyòl la di, de je kontre, manti kaba. Madmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, dèyè Mateli aktyèlman la a nan recho. Donk vole ponpe akouchman an ap fèt kanmenm pèp ayisyen. Enfòmasyon ki arive jwenn nou, depi peyi Kanada fin anonse sanksyon li pran kont ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, ebyen yè aprè midi ansyen prezidan debake nan peyi Dayiti. Ou konnen Ayiti se dènye rekou, lè bagay yo difisil, lè bagay yo pa bon se la pou nou tounen, men malerezman nèg yo pa janm deside pou pran swen peyi a nòmalman. Kòm nou konnen Josué Pierre Louis ki se sekretè palè nasyonal aktyèlman la, kolonn Ariel, e Ariel kiyès ki te mete l, se Joseph Michel Martelly. Donk, medam, matmwazèl e mesye, rive ansyen prezidan rive nan peyi Dayiti, rapidman, ebyen sekretè palè a pral voye ekip ajan USGPN pou al sekirize kay ansyen prezidan ki nan Pyè Payan, pou al sekirize zòn Peguy-Ville, se pa ti koze piti. Donk, lapolis, pèp ayisyen pa nan tenten ditou, donk lè w ap pran liy sa a, m pa kache di w, anpil moun fè nou konnen se gwo nèg, gwo galil, gwo zam, gade nou, amejisman de puiske ansyen prezidan nan blòk la, menm si non l site kòm moun k ap finanse gang nan peyi Dayiti, men fòk yo sekirize l. E ki moun k ap sekirize l ankò? Lapolis ki gen pou misyon pwoteje ak sèvi. Tande byen pou sekirize popilasyon e men kounya la yo ap sekirize yon towo ke peyi Kanada akize nan trafik dwòg e non sèlman sa tou k ap finanse gang nan peyi Dayiti. Kòm nou konnen Frantz Elbé li menm nan ki sikonstans li te rive nan tèt peyi a, nou pa ka di l se pou l fè ajan USGPN yo kite devan kay prezidan an paske popilasyon an bezwen sekirite. Donk, Frantz Elbé ki rive nan tèt lapolis raple w deklarasyon Vitelhomme, li fè konnen yo te chita ansanm pou ke yo te monte Fantom 509. E tout òganizasyon kriminèl sa yo ki t ap monte, se te pou te kapab abouti ansanm avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Kòm aktyèlman la a se Kanada ansanm avèk Lèzetazini pou m byen di w anbasadè peyi sa yo ki otorite nan peyi Dayiti, se yo k chèf, se yo menm k ap pase lòd, l ap enpòtan pou ke polisye sa yo ki al sekirize ansyen prezidan an pou fè yo deplase pou yo vin sekirize popilasyon an pito, paske se nonm sa a, jan ke yo fè konnen li nan finanse gang, ebyen nonm sa k ap finanse gang pou teworize popilasyon an, jounen jodi a, lapolis pa ka ap sekirize l, tandiske popilasyon an li menm, li ap soufri. Medam, matmwazèl e mesye, Li trè enpòtan pou ke nou touche pwen sa. Genyen anpil dirijan nan peyi Dayiti e Kanada, Lèzetazini anonse yo pran sanksyon kont yo, yo jele kont, yo sezi byen, moun sa yo pap gen aksè pou pile teritwa yo. Donk aktyèlman la, tout bloke nan peyi Dayiti, yo fin fou, si yo ap pran medya pou yo, sa kap soti nòt, etc. Gon bagay pou konprann. Jounen jodi a, se vre ke gon ekip dirijan nan peyi Dayiti ki travay pou lè blan. Pa egzanp, nou kapab di Lambert ak pwòp bouch li, li te deklare li fè 25 an ap travay ansanm avèk blan. Si jounen jodi a, Lambert ka vini li esplike nou ke blan ap fè pèsekisyon politik, li menm li son fayitè, se pou detui li, paske gen 2 kandida a la prezidans, youn yo detui fizikman, e lòt la yo ap eseye detui l mantalman an palan de Youri Latortue. Men, si ke ou vini ou di blan ap bay manti sou ou, si jounen jodi a, aprè tout tan sa ou fè ap travay ansanm avèk blan, epi pou blan di w konsa, men ki zak malonèt ou t ap fè anba raje a, depi 20 tan ou nan dwòg, men ki sa k fè tou ou pa ka kanpe nan figi popilasyon an pou eksplike ki travay ou te konn fè pou blan tou? E medam, matmwazèl e mesye, se nou menm wi ki pran moun sa yo pou otorite. Malerezman yo pa otorite vre nan peyi Dayiti. Paske kite m eksplike ou yon bagay. Mesye yo nan tout sa k pa sa anba raje a. Souvan ou kapab wè, a chak vye aksyon k ap fèt nan peyi Dayiti, nèg yo toujou chèche on blan pou yo bay responsab. Koudeta ap fèt yo di w s on blan. Moun ap touye moun yo di w se blan. Gang nan peyi a, yo toujou di w se blan. E blan ki toujou ap fè tout bagay nan peyi Dayiti. Men fòk nou pa bliye pèp ayisyen, mesye sa yo, rezon ki fè blan tou chwazi kolabore ansanm ak yo, yo oblije mete yo nan pozisyon pou travay pou blan, e ou kapab wè Kanada ansanm avèk Lèzetazini deklare mesye yo itilize pozisyon yo pou yo fè zak malonèt nan peyi a. Donk, se pa konnen blan pa konnen l nan zak malonèt non, men kòman ou pral pase pou arete yon senatè ki eli, ki andedan palman an, ki genyen iminite ki kouvri l? Donk se youn nan rezon ki fè mesye sa yo itilize pozisyon yo pou yo fè zak malonèt. E tande w tande yo ap travay ansanm avèk blan, donk pèp ayisyen, se enfòmatè blan yo ye, yo pap travay devan je nou. Si ke yon anbasadè yon peyi ka debake kay prezidan pou l di prezidan oubyen pou l pale ansanm avè w pou l di w chanje rezilta KEP. Tandiske w se otorite nan peyi a, si w te dwat, tande byen wi pèp ayisyen, si w te dwat, si w pa t gen tou nan manch, si w pa t ap fè zak malonèt anba raje a, ou t ap kanpe nan figi anbasadè a pou di l non, bagay la pa ka fèt konsa, m gon peyi pou m jere, m gen avni peyi m m ap jere, m gen enterè peyi m m ap jere, ou pa ka vini pou di m m on lòt moun pou ke mwen kraze premye rezilta pou m pran entèl pou m pase l nan plas yon lòt pou m flòch youn. Si ke ou te dwat, si w pa t nan bagay louch anba raje a, si w pa t gen grenn zanno w kay òfèv, franchman, blan pa t ap janm vini pou l vin eksplike w yon bagay konsa. E medam, matmwazèl e mesye, fòk nou konprann, dirijan nou nan peyi Dayiti yo tèlman konn sa yo ap fè, pandan ke yo gen kouvèti ofisyèl la, Gen de aksyon w wè k pase, gen de kontra w wè k siyen ansanm avèk lòt peyi, se paske lòt peyi a gen enfòmasyon de yo, zak malonèt yo ap fè, kantite gwoup gang yo genyen sou kontwòl yo, kòman yo ap blanchi lajan, kòman yo ap pase dwòg. Kounye a la, lòt peyi sila li menm, li itilize sa yo pou fè chantaj pou ke li menm li kapab jwenn tout sa ki genyen nan peyi a. Pou l kapab jwenn de kontra, pou l kapab jwenn yon seri de resous natirèl. E lè konsa otorite w la tout jounen l ap vin pale w de enstans konsène, de leta, de dosye ensekirite, de dosye kidnapin, men li menm ki chèf, ou tande l ap pale tankou yon senp sitwayen, ou pa konn pou ki sa l otorite. Sa k pase? Li gen grenn zanno l kay òfèv, li pa ka frape fò, paske si ke ou nan gang w ap finanse gang, kòman w pral pase pou ke ou fè operasyon kont gang? Tandiske lòt peyi a li menm, li deja konnen ki pa ou gen anba pye w, ki move zak w ap regle anba raje a. Se popilasyon w nan ki pa konprann, se li k pa konnen nan ki sa l pran, se menm ou menm ki chèf la, se menm ou menm nan ankò ki kanpe dèyè ensekirite.